Ti Mak ou anlè. Yeah. Ti Mak, ban m di w bagay baz. E premye videyo m te fè a menn, se pou te ka al lekòl. Alèz. Jiska prezan, ou toujou renmen al lekòl? Yeah, m toujou anvi al lekòl. Enben ok, m gen de twa fanatik ki di konsa ke langaj ke w te bay la, ou pa gen kwèdèk la, so sa vle di ou gen langaj vòlè. E sa ou te di. Wow. Men ou konnen Ayisyen an menn, kòman Ayisyen renmen jije, konprann sa m di w la? Men yo p ap konprann kòmsi lè w di w anvi al lekòl. Yo jije m sou stil mwen. Vwala. Men e pa sa k nan may mwen. Pale avè w, se pa twò, e pa tèlman anpil. Twa ou kat fanm konsa. Oh shit. Medam, mwen p ap ban nou manti. Sa k fè nou wè m gen langaj sa, e pa k se lari a se yon lekòl li ye. E chak lè yon moun parèt, li vini, li pran ti kal ladan l. E langaj lari a li ye. E pa kòmsi m ta di e bagay vòlè. M konnen e nou gen pitit tou. E si toutfwa nou ta gen yon pitit nou ki ta pran lari a tou, pitit lan tou, l ap gen menm langaj la. Yeah, l ap gen menm langaj lan tou. Men sa vle di, sa vle di se vòlè pou sa? Non, sa pa vle di vòlè. A yo pa yon obligatwa. M kwè nou ka konprann si nou gen yon pitit nou tou l ta rive vini nan lari a tou e menm langaj sa l ap gen. Lari a se yon lekòl li ye, e pou tout moun li la. E toujou di menm bagay la, pa gen kwèdèk la. Wi, pa gen kwèdèk la, pa gen bagay sa k ap fèt, pa gen bagay vòlè la. A vle di nou ka konprann, ok? Big up, big up, sèl sa m t ap ban nou. Ban m di nou bagay, ban m di. Ti Mak, ban m di w bagay baz. Yeah. E èske tout bon vre menn, si ke m ta pran w mete w lekòl, èske w ap fè lari a? E sa m bezwen konnen. Èske w ap vin nan lari a mwen menm? Non, sa depan de kòman m pral vin nan lari a. Tankou la, si w pran m ou jis peye lekòl. E mwen menm lèzaprèmidi, m ap toujou pran lari a pou m brase, paske fò m manje, fò m bwè. Ok, ok, m dakò. Ban m di w, si w lakay ou, w al lekòl, epi ou jwenn manje pou w manje, lè w sot lekòl ou pran liv ou, ou jwenn manje, bagay sa yo, èske w ap ka vin nan lari a? Sa se yon lòt bagay. Mwen p ap vin nan lari a, m p ap ban nou manti. Sa ka nan may nou, nou panse m ap vini, men sa pa nan may mwen. Sa pa nan may pa w? Non, sa pa nan may mwen. Premye bagay ki enpòtan, se de bagay ou ta renmen fè lè w fini lekòl, se doktè epi agwonòm. Agwonòm. Youn nan sa yo. Men, gon bagay ou te di m talè a la, m te di w konsa ke, èske w kenbe zam deja? Ou di m non, ou poko fè bagay konsa, ou di m yon sèl bagay, e m di, ou di m ou pa chèf. Ou di m pou al nan chèf kounye a fò w rive nan segond. Yeah, e konsa m tande bagay la tou, men e pa mwen, kòmsi m ta di w ki fenk, kòmsi m ta di w, e mwen k just depoze pawòl la konsa, e konsa m tande l, e konsa m lage l. Pou chèf fò al nan segond. Fò m rive nan segond. A di si w ta renmen kenbe zam nan pwòp fò w al nan segond. Yeah. Osinon tou fò m on bòs tou. M ka pa chèf, m on bòs, m gon biznis m ap jere. Ou konprann non? M ka kenbe zam nan la tou. Ou konnen bagay la kisa l ye? Avan, yè yo te di m konsa ke si w al lekòl, ou deja pase. Yeah, paske de Men, mwen m di w sa deja, m pa gen pwoblèm kòmsi on ane lekòl, sa pa anyen avèk tout fanatik ke m gen k ap met ansanm avè m pou voye w lekòl. But, gon bagay m vle fè w konprann, envesti yon kòb patnè men li pa osi fasil ke sa. Non, li pa fasil. Li pa fasil vrèman. Men ou konn rèv mwen kisa l ye? Kite lari a. E rèv mwen sa. Aprè m ta di w lè w fin brase nan bafòp la epi w al chaje machin ankò, w al brase nan yon machin. Non. Tout sa e kòb pou fè men yon sèl bagay patnè. Pa gen bagay sa yo, pa gen bagay sa yo. Sa yo p ap fèt ankò. Sa p ap fèt ankò. On sèl kite, yeah. On sèl kite. On sèl kite a kòman l t ap ye menm? Al lekòl? Bon, al lekòl, jwenn manje alèz, bwè, bagay sa yo. Toujou kenbe ti kò a, ou konprann non? An bòn sante. Ban m di w, m gon manman m ta renmen w salye sou videyo sa a. Li rele Junica. Oh, n ap big up Junica sou videyo sa. Non, fò pale fò, fò di, non, fò di Junica, bèl fanm kreyòl, nou big up ou menm. Bèl fanm kreyòl, Junica, nou big up ou. Tout lè kote, tout kote, èvè kote a. On bagay konsa l ye. Men nou p ap tèlman, Ti Mak, nou p ap tèlman kenbe w paske nou konnen gen anpil bagay ou pral fè la, paske fò w brase lari a nan yon sans, men m pa ba w manti. E moman sa yo, se moman pou brase lari a, jan w vle brase l la, yon sèl bagay, men nan jou k ap vini yo la baz men, lè w kòmanse enskri lekòl ou papa, men, bon bagay ou pral fè mwen, ou oblije mennen m Pènye frè m, m al konn papa w menm. A men pa gen pwoblèm non, sa p ap twò deranje. Li p ap twò deranje? Non, sa pa deranje. On bagay konsa, li big up, big, m di w, ba moun yo dènye salitasyon la, di yo big up, epi. Big up, big up, tou lè kote. Pa bliye salye paj la menn, G-Obi Papa Love Officiel. G-Obi Kòmandè Officiel. Big up, respect. On bagay konsa li ye tout moun, Ti Mak di nou sa deja, langaj lari a la li la pou tout moun, menm si w te yon moun ki fini lekòl ou entèlektyèl depi w fè lari, w ap tou gen menm langaj la. E mwen m p ap ba w manti, misye enfliyanse m, pa gen kwèdèk la menm. Yeah, on bagay konsa li ye. Baw.